Hello, hi everyone. This is Attorney Lana Joseph with the Law Office of L. Marcis Joseph and Associates. So today we're having something different. I'm actually here with one of my clients who was detained in immigration custody and he has been released. Yes, that's awesome news. And I also have the family member, a sister, who is also here. And today we'll be talking a little bit more on what happened, how the process went, and how we were able to help them to free this client from immigration custody. But I will also be having this interview in Creole due to the fact that they are Haitian. So it will be in Creole, but don't worry guys, my English speakers, I will be giving some quick updates later on what the process were and how we were able to help. But for now, I'll be switching back in Haitian Creole for my speakers. So jodi an, mwen la pou m kapab pale ansanm avèk youn nan kliyan mwen yo ki fenk lage nan prizon imigrasyon. Se yon kliyan, li soti an Ayiti. Li te fè pwosè pou li te de Ayiti, li t ap viv an Brezil, lavi an te difisil pou li menm, e akoz de sa, li te pran wout difisil lan pou l ale an Meksik pou sove lavi. E de Meksik, li eseye rantre isi Ozetazini, ebyen, kòm nou konnen, bagay yo rèd mare, e sa te ba l anpil strès, yo te arete li, li fè plizyè tan nan prizon, e akoz de travay nou, nou gen osi avèk nou jodi an, sè ni ki te ede, ki te kontakte ofis nou, pou nou te kapab pran ka sa, e mwen kapab di w pandan pwosè an, li te trè difisil, men glwa swa randi a Dye, nou jwenn viktwa, e sa ede fè ke kliyan sa jodi an, li lage, li pa depòte, li pa an Ayiti, li isi mentnan. So, nou pral pale, mezanmi, rete chita tande, nou menm ki gen zanmi nou, ki gen fanmi nou, kenenpòt kote nou ye, m panse entèvyou sa se yon entèvyou nou vle tande. Rasanble, rasanble, fè tout moun vin chita tande, paske nou pral pale ansanm avèk kliyan sa. Li pral ban nou enfòmasyon. Nou pral tande kòman tray tribò babò te ye. E nou pral wè kòman ke li soti nan prizon an. E sa kapab ban nou de istwa pou nou wè kòman nou kapab ede plis frè ak sè nou yo, paske li se youn ki soti, men gen plizyè toujou ki bezwen èd. So, jodi an, nou la ansanm avèk li. E kòm se yon kliyan ki osi k ap goumen pou l kapab jwenn azil politik, ebyen, nou p ap montre figi li, paske nou bezwen prezève idantite ni, prezève ka a ke n ap travay sou li an, menm lè ke li soti, se pa finisman ka sa, nou gen yon long wout pou ale toujou, men se byen. So, n ap prezante idantite li, idantite sè ni, men li pral ban nou anpil enfòmasyon nou menm pèp lan pou nou kapab konnen kòman bagay yo ye e pou nou kapab aprann de sa e petèt nou kapab sove anpil lavi anpil nan zanmi nou yo. So, nou pral itilize yon diferan non pou li menm, so dekwa pou nou prezève idantite ni. So, mwen byen kontan pou m la avèk ou jodi a, nou gen Mesye Jean, kòm mwen di nou, nou ap chanje non an. So, Mesye Jean, èske w kapab di nou egzakteman kòman pwosè sa te ye pou ou menm? Ban nou yon ti ide de, you know, ou te an Ayiti, ki jan de travay ke w te konn fè an Ayiti, e kòman ke ou fè kite Ayiti, pou ki rezon w kite Ayiti, pou w vini an Brezil, epi kounye a la nou pral rantre nan detay kòman bagay yo te pase. Bon, mwen se yon Ayisyen ki pa pale anglè, men nan ti mo kreyòl yo, n ap tande tout sa ki genyen nan moman an, nan wout lan e nan peyi an tou. Avan sa, mwen di bonjou e bonswa pou tout oditè, oditris k ap tande nou e k ap gade avokat Lana. Paske Gary, mwen nan kay la, Mesye Jean nan kay la la aktyèlman la. Paske se yon bagay ki ban m kontantman anpil. M tèlman kontan depi lòt jou, menm manje pa enterese m paske kontantman twòp pou mwen. Paske lè w wè yon fanmi ou fin fè tout wout sa a, ou pase nan forè sa a, Bondye fè koulèv pa devore w, bèt sovaj pa manje w nan raje an, paske se yon raje ki gen anpil bèt sovaj, ki gen anpil bagay ladan l. Epi ou wè w vin arive, rive la, pou wè pou w tounen anba nan 509 sa a, monchè se pi gwo pwoblèm ki te ka genyen nan pami nou, pa pami nou menm imigran sa yo. Paske pou sa n ap sibi, pou sa imigran ap sibi la a, nan prizon, depi Meksik a rive pa bò isit. Aktyèlman la, m gen plizyè moun m konnen ki konpayi mwen, ki te nan prizon ansanm avèk mwen, k ap pase anpil tray, anpil mizè nan prizon sa a. So, di mwen, èske, like, poukisa ou te kite an Ayiti? Bon, Ayiti, kite m an Ayiti, mwen kite Ayiti an 2017. M kite Ayiti mas 2017. Se pou sa m wè y ap mennen Ayiti. Paske aktyèlman la Ayiti, nou wè se mechan k ap dirije, mechan k ap kòmande, ou konprann? Koupe tèt moun, tiye moun, ba bèt manje nan lari, fè yon seri de bagay ki twò izi. Bon, jan m wè bagay yo ye la, m pa santi m alèz pou peyi a, m pa santi peyi a konfòtab pou m ret ladan l. M te vin deplase akoz de sa m te sibi nan peyi a. Èske ou menm ou te yon viktim de krim ki t ap pase an Ayiti? Oh wi, oh wi, mwen te sibi, paske mwen se yon nèg, se chofè kamyon k ap Wanament Pòtoprens mwen ye. Vòlè te kenbe mwen, bat mwen, maltirize mwen. E depi lè sa tou, sa te pase an mwa de janvye 2017. Epi se depi lè sa a, m vin wè, m pa ka ret nan peyi a, m te vin deplase, m kite peyi Dayiti. Ok, so basically ou kite an Ayiti poutèt ke yo te menase ou, e menas sa yo, menm lè ke yo te fè l a ou menm, ou te oblije pa t kapab kontinye rete an Ayiti. Exactly. Ou pa t jwenn èd polis pou ki te ede ou, e so pou sove lavi ou, ou te oblije kite tout sa w gen an Ayiti pou rantre yon lòt kote, pou w ale an Brezil. Exactly, exactly. Ok. Exactly. Ok, so now ke ou Brezil, ban nou yon ti ide pou nou kapab konprann, paske nou gen anpil fanmi nou yo, anpil moun ki poko janm konprann pwosè a. So, ou rive an Brezil, kòman lavi an te ye pandan ke ou Brezil? Èske se yon lavi ke ou t ap viv byen? Kòman sa te ye pou ou menm avèk moun k ap viv an Brezil ki soti an Ayiti? Bon, Brezil pa yon kote yon moun k ap chache lavi ka rete viv Brezil. Paske Brezil se yon kote liks. Si yon moun renmen liks, ou dèyè pou liks, ou pa gen fanmi, ou pa gen timoun w ap take care, ou ka ret, ou vle ret Brezil, ou ka ret Brezil pou liks. Men yon moun k ap chèche lavi, ki gen timoun, ki gen fanmi, ou pa ka ret Brezil. Èske ou te jwenn travay pandan ou te Brezil? Brezil, ou pa jwenn travay fasil. Ou pa jwenn travay fasil Brezil. Men lè w resi jwenn yon ti travay Brezil, ti kòb yo ba ou an, li rete nan menm Brezil la ankò. So ki vle di yo pa ba w ase lajan pou ta menm voye bay fanmi an Ayiti. Egzakteman, ou pa jwenn pou voye ba fanmi. E si w wè yon moun Brezil, ou wè di w li vwayaje ant Ayiti e Brezil, konnen se yon fanmi gen lòt kote ki ede li, oubyen li gen lontan l ap sanble pou li ta fè kòb biyè sa. Ok. Pandan ou Brezil, jan de travay ke w ap fè, èske konbyen jou ke w travay e konbyen lajan konsa w panse yo peye pandan ke w ap viv, w ap travay Brezil lan? Bon. Brezil peye w 1100 reais. 1100 reais, 1200 reais saldo Brezil. So ki vle di ki apeprè pou moun ki pa konnen sa, prèske non 200 dola. Non, li pa 200 dola. Mwens ke 200 dola? Li mwens ke 200 dola. Mwens ke, yeah, mwens ke 200 dola ameriken. Ke w ap travay. E konbyen jou ou travay konsa? Ou travay 6 jou nan semèn. 6 jou. Konbyen è de tan? Ou travay 6 jou, ou kòmanse travay, travay a 5 è di maten pou 5 è apremidi. E so, ou travay, so, ou travay 6 jou, 5 è di maten pou 5 è de lapremidi, so, apeprè 10 è tan pou 6 jou, and then yo peye w montan sa apre yon mwa travay. Yon mwa, egzakteman. Wow! Wow! Sa ki vle di, yon mwa travay epi ou pa menm kapab fè yon 200 dola, li pa menm ase pou take care fanmiy ou. E pandan mou la, èske nou jwenn diskriminasyon, kote ke yo bat Ayisyen, yo maltrete Ayisyen? Kòman sa ye? Wi, Brezil yo fè sa pafwa, pase se yon bagay m ap viv a prezans mwen, kote yon Ayisyen te gen pwoblèm avèk yon lòt Ayisyen, li te rale yon kouto sou Ayisyen an, epi yon polis brezilyen te tire l. Oh, wow. Yeah, yo tire Ayisyen an? Yeah, yon polis brezilyen tire l devan m, yon bagay m ap pran an prezans mwen. Wow! So ki vle di ou wè bagay la klè devan ou. Exactly, exactly. Wow, so ou ka menm twomatize avèk tout sa ki pase a. Yeah, sa pase Curitiba. Epi se pa anyen ke ou kapab fè a sa. Ou pa ka fè anyen a sa. Wow. Ou pa ka fè anyen a sa. Yeah, so ki vle di ke non sèlman travay di, pa gen lajan, and then yo still fè pati de diskriminasyon, yo ap maltrete ou an Ayiti, an Brezil. So sa vin fè ke ou vin pran wout lan pou ale an Meksik. Wi, depi lè sa, sa te fin pase, Anpi tou, m te gon monnen m ta pral voye pou pitit mwen, vòlè te pran li. Bon, depi lè a sa tou, m di m pa pou ret Brezil, m vin deplase, m kite Brezil. Ok, so now ou kite Brezil, di nou kòman pwosè a, konbyen jou ke ou fè nan wout de Brezil pou ale an Meksik e kòman trajè sa te ye? Brezil arive Meksik, se yon trajè ki pran, mwen, ki pran diran de, mwen, 26, m soti Brezil 26 jiyè, m rive Meksik an 17 septanm. Ou konprann? Nou di jiyè. Wow. Prèske 2 mwa. 2 mwa, aha. Li pran 2 mwa. Wow. So, 2 mwa depi ke ou pran wout lan. So, ou pase nan diferan peyi. Diferan peyi, aha. Ok. So, mwen konnen ou, nou pa ka bay tout detay an jeneral paske nou t ap pran tout jounen an la pou nou bay detay yo. Men di m kèlke bagay ki pase nan wout lan, kisa ke w wè, ki doulè moun ki pran wout lan pou al Meksiko, ki jan de doulè, ki jan de tray ke yo fè, yo jwenn. Bon, se yon wout ki gen anpil difikilte ladan. E sa k fè yon moun ki poko pran wout la, ki pa konnen wout la, m ka eseye di w, ou ka pran wout la sou volonte w, men m pa tèlman ba w konsèy ke pou pran wout la. Ok, sa k fè sa? Paske wout la se yon wout ki danjere, e se yon wout si w kòmanse ladan l ou pa ka tounen bak. Waw. Non. Pou ki rezon? Depi w antre nan wout la, se avan w ka fè, ou pa ka fè. Sa vle di, ou vin twomatize kòm yon avyon. Oh, waw. Ou pa ka fè bak, se avan sèlman ou ka fè. Ok. Paske depi w gentan antre nan forè a, bon, menm lè w ta gen ide tounen bak, ou p ap janm konn kote pou w pran. E y ap gentan, ou ka gentan mouri ke avan ke pou ta soti. Pou ta tounen bak. So ki vle di ke menm lè w jwenn tray nan wout lan, ou oblije kontinye pouse ale. Kontinye pou kontinye. Ok. So, kòman sa ye nan forè? Èske nou jwenn manje, nou jwenn dlo? Kòman nou degaje nou si ke ou fè tout tan sa a? Bon, manje, se ou k ap pote manje w. Ki jan de manje nou pote? Ou pote manje w, ou ka pote pichach, ou ka pote chiko, ou ka pote bonbon, ou ka pote ji, pote everything. So, ou pote, alò, bagay sa yo, èske ou gon kamyon avèk ou, oubyen se bagay ou mete nan yon book bag ou pote sou do w? Non, non, Kòman? Non, se yon bagay ou met nan yon ti valiz ou, ou met nan do w. Bon, rad ou pa mache a rad, paske rad yo menm lè w ta pote yo, w ap jete tout. So ki vle di, rad ki sou ou an, se li ki rete sou ou? Wi, wi. So ki vle di ke konbyen jou, sa, tout 2 mwa? Wi. Tout 2 mwa, menm rad la k sou ou an? Bon, wi, tout 2 mwa. Non, lè w rive Panama. Ok. Lè w rive Panama, ou ka achte yon pè rad, yon de rad. Ou ka chanje lè w rive Panama. Egzak. And then apre sa, ou retounen back nan menm wout la ankò. Non, ou pa nan raje a ankò. Ou pa nan raje, ok. So, konbyen jou ou fè nan raje a konsa? M fè 11 jou. 11 jou nan raje sa. So, pandan 11 jou sa, se mache w ap mache? Mache. W ap mache, nou genyen gwoup moun ki avèk nou oubyen pou kont pa nou ke nou ye? Bon, nou te gen, wi, nou te gen moun ansanm avèk nou, k ap mache avèk nou. Gen pafwa tou, y ale kite nou, gen pafwa nou rive nou jwenn y ap poze kèlke kote. Ok. So, si ke nou pou kont, so nou gen gwoup moun, so èske gen yon lidè ki ap mennen nou, ki di nou ki kote pou nou fè? Non. Ok, so nou sèlman ap swiv wout lan? Ap swiv wout lan. Ok, so w ap swiv wout lan. Men se pa yon wout, e pa yon wout, e pa pou di konsa ou wè yon wout ki trase, kote yo trase yon wout, kote yo fè yon wout. Ou konprann? Ou gen dwa rive, yo ba w, ou atake wout la, moun ki ba w enfòmasyon yo di w, w ap wè yon rivyè, si rivyè a desann. Oh, wow! Ou konprann? Pa pran rivyè a moute, w ap pran rivyè a desann, pou jis atake ou rive Panama. Kèt. Ouf! Sa vrèman difisil. E konsa l ye. Men ou pa wè wout trase pou di w wè wout, se raje w ap bat nèt forè, bwa. And then, moun yo ke w jwenn ki fè wout lan, ki jan de moun? Ayisyen sèlman oubyen èske gen lòt nasyon? Kòman? Ou jwenn plizyè nasyon nan wout la. Ou jwenn Ayisyen, ou jwenn Kiben, ou jwenn Venezyelyen, ou jwenn Afrikan. So, ou jwenn tout jan de moun. Kolonbyen tou. And then, so, non sèlman gen gason, gen fi. Wi, anpil, anpil. Gen moun, gen timoun. Anpil, anpil timoun piti. Wow, so gosh. Ooh, sa difisil pou wè ni fi, gen fanm ki ansent, gen sa ki gen ti bebe nan men. So, tout moun ap degaje yo fè wout la. Moun yo konn arive akouche nan wout la. Yo akouche? mouri. Yeah. Oh, wow. E tou dènyèman, mwen an 2019 la la, wi, 2020 an. An 2020 an, gen yon dam ki te soti Brezil, gwo vant, li rive nan, li prèske, li te tou prèske antre Panama. Pa tèl, aprè li te ka rete yon 2 jou pou li rive Panama. ke l akouche nan wout la, l mouri. Oh! E ti pitit lan? Ti pitit lan mouri tou? Bon, ti pitit la, si l mouri tou. Oh, wow, wow. So, imajine ou ke, you know, yon fi ansent, pou pran wout lan, fò w kapab wè vrèman se, lavi an si tèlman difisil, moun nan oblije mete tèt li nan pozisyon sa, menm lè l konnen ke li gen dwa pa rive. Li te gen yon moun avè l, lè doulè a pran li, bagay moun nan deplase, li pran devan paske gen pafwa, lè w prèske rive konsa, ou konn jwenn kèk grenn panameyen ki vini a cheval fè kòb a moun yo. Oh, fè kòb avèk yo pou vin ede moun nan. Wi, kounye a l kite fi an. Pou l al chache èd. Pou l al chèche èd. Lè li vin jwenn fi a mouri. Oh, elas. Fè pitit la, l mouri. Wow, wow. So sa difisil, so ki vle di ke pandan wout lan ou wè moun ki mouri, ou kontinye. Èske pandan moman sa, so mwen imajine tou, paske pandan moun nan wout lan ou fè 11 jou, so lapli, solèy, tout tonbe sou ou. Anpil lapli, anpil lapli. Tout tonbe sou ou. So èske nou dòmi? Ki kote nou dòmi? Bon, nou dòmi, depi ou rive Panama e Ah, nan wout, 11, pandan m w ap fè forè a. Lè w rive Kolonbi, ou achte yon tant, ou mache a tant ou, tout moun gen tant yo, chak kote ou rive, ou deskansa, ou ouvè tant ou. Ou ouvè tant lan epi ou fè yon ti kouche. Alò, fò m di, se pa matla ki genyen, ni se pa dra ki genyen pou kouvri. Egzakteman. So ki vle di ke se chache w ap chache kore ti kò ou yon jan. Ou kouche atè a, dlo ap pase anba w. Oh, wow, wow. Bagay terib, wi. Terib. Bagay terib, bagay terib. Sa vle di se nan sitiyasyon an, se konsa w ka fè l, ou pa t konnen, ou fè l. Ou fè l. Ou pa t konnen, ou fè l. Men di moman ke w vin konnen tou, yon lòt moun, yon lòt konsèy ke pou w pa fè l. Pou w pa fè wout la. Paske wout lan, wout lan rèd. Menm si w te jèn fanm, jèn gason, wout lan rèd. Gen pafwa ou di moun nan sa, moun nan di, ah, entan l fin rive, se vle l pa vle moun ale, but li pa vle moun konnen pou l pou l vin rive tou. Pou l rive kote l rive a k fè l ap pale konsa. Non! Non! Li difisil vre. Li difisil. Li difisil vre. Paske w ap mache nan yon wout ki mòn, ou konprann? Ki mòn sèlman, se ti kal platon w ap jwenn, ou konprann? Se ti kal platon w ap jwenn, ou pa jwenn sifi mòn, ou pa jwenn sifi platon vre. Se mòn w ap moute. E ki difisil anpil. Bon, gen kote, gon mòn. Lè w rive ladan l, se yon lyann pou kenbe, w ap kenbe pou w ap rale, w ap moute avè l wi. Yeah! Pou w ap rale l monte? Egzakteman. E si pye w chape? Ou glise. Waw! Glise. Ou konprann? E konsa l ye. Sa vle di, moun yo pa eseye konprann sa. E se sa k fè tou, gen anpil moun tou ki Etazini, ki gen fanmi yo, ki fè, yo konnen k fè wout la, ki ede yo fè wout la, avèk pawòl, lè yo rive Meksik, lè yo fin antre Etazini, yo kite moun sa depòte, yo pa fè anyen pou moun nan. Lè w fè sa, ou pou ou, ou panse se yon bon bagay ou fè, men li vin yon echèk pou ou tou, paske si moun nan te konnen ke ou te ka fè yon bagay pou li, ou vin pa fè l pou li, lè l rive anba, swa l mouri, oubyen vin tonbe nan difikilte bagay, l ap di koz de ou menm. E konsa tou moun nan rive anba a tou, li menm tou, pa konbinezon pa li fè asasinen w tou. Kèt, kèt, Wi, gen anpil moun ki fè wout la, se jan de mechan yo ye, yo kou avè yo, yo pa ka tounen Ayiti bak. Epi ou fè moun sa retounen Ayiti bak. Si moun sa ta rive, li pa mouri, ou menm, ou nan difikilte tou. Wow. Ok, so kounya la, apre ou fin fè wout sa, so ou finally ou rantre an Meksik. Èske de Meksik, èske li te fasil pou w kapab rantre Ozetazini? Bon, li pa t tèlman fasil. Li pa t tèlman fasil e li pa t tèlman difisil tou. Ok. Konprann? Paske moun ki ba w pwoblèm pou w rantre Etazini, se te polisye meksiken yo. Ok. Paske yo toujou ap bare w, toujou ap ba w pwoblèm pou w rantre. E avèk tou, Tijuana klotire. Ou pa ka pase konsa. Paske m te fè yon premye tantasyon pou m te antre, yo fè m retounen. Men fè m retounen an se te polisye ameriken. Ameriken ki te fè w tounen, ok. Ki fè m retounen. So, konbyen tan ke w fè o Meksik avan ke w rantre isi, Ozetazini? Mwen fè 1 an 5 mwa. 1 an 5 mwa. So, pandan 1 an 5 mwa, èske se paske ou te etabli ou Meksik oubyen se paske ou t ap kontinye ap eseye rantre isi, men ou poko te rive nan pati pou rantre a? Bon, mwen te, lè m te rive, premye kote ou rive a, ki nan fwontyè Gwatemala, se ki se Tapachula, yo gen yon papye pou yo ba ou pou kontinye. Ok. Men di moman ke yo pa ba w papye sa, ou pa ka kontinye. Oh, ok. Depi Tapachula la pa ba w papye a, ou pa ka kontinye. Paske ou kontinye, ou rive la, lapolis ap pran w, yo retounen w, y ap mete w nan prizon. Oh, ok. So ki vle di se papye a pou w tann. Then lè yo ba w papye an epi w vin kontinye. Wi, m te fè 9 mwa anvan ke m jwenn papye sa. Wow, 9 mwa. 9 mwa. M fè 9 mwa. On kote, i pa gen travay, zòn sa pa gen travay, i pa gen bagay. So pandan 9 mwa, se fanmi ou k ap sipòte ou, voye lajan pou ou, pou w kapab debat? E pa moun nan, men moun nan ki pase tout mizè sa yo. Ok. So, ou gen yon sè ou, se li menm ki ap debat. E li ki pase tout mizè sa yo. Si l pa t la pou l te voye lajan pou ou menm, ou te chire? Bon, m te chire. Ou te chire. Ok. So, kounye a la, ou vin an Meksik. So, ann pale, pandan ke ou Meksik, kounye a la, pou rantre Ozetazini. Di nou kòman sa te ye. Bon, antre Ozetazini, Meksik, kòman l te ye? Pou antre Etazini, fòk ou gen yon timoun, fòk ou an fanmi, ou gen timoun, ou gen madanm, ou antre, bon, gen lachans pou ou nèk antre, yo tou lage w. Ok. Men di mwen ke ou pa gen timoun, ou pa gen yon fanm, yon fi, gwo fanm ansanm avè w, ou antre Etazini, se chenn nan pye, chenn nan men, chenn nan ren. Tankou gwo asasen. Ah! A depase yon asasen. Wow. A depase yon asasen. Pase mwen, depi m tande yon ti bri, se ti bri chenn li ye, m anvi kouri pase m pè chenn nan. Ou pè chenn nan? Enhen, m pè. So yo mare ou chenn nan pye, chenn nan men, pou antre ansanm avèk ou isi? Non, I mean, pou prizon an? Pou prizon an, pou prizon an. Pase lè m t ap antre, mwen te antre an, mwen te antre Texas, mwen pa t, yo pa t menote m lè m antre a. Ok. Lè m fèk antre a, m fin janbe dlo a, m al jwenn imigrasyon dwat. Ok. Yo pran mwen, y al avè mwen nan yon plas. Nan yon plas. Yo bay papye, bay. Lè m fin antre, mwen ale apre sa, yo vin pran nou, yo avè nou nan yon premye prizon. Mwen fè yon jou. Apre yon jou, yo al avè m nan yon dezyèm prizon. Ok. Dezyèm prizon sa, mezanmi, adje, nou menm pèp ayisyen ki gen moun nan prizon, isit Etazini, si nou ka fè yon bagay pou moun nan, fè l. Pa kite yo depòte moun sa, e pa kite moun nan mouri nan prizon an. M pa konn si nou konn yon bagay ki rele bolitos. M fè 10 jou nan prizon an, se yon bolitos, yon ti kone dlo. Ok, so ki vle di ke pandan 10 jou an, yo sèlman ba ou yon ti burrito pou w manje avèk yon ti kone dlo. Se yon bagay yo ba w maten, midi e swa oubyen yon fwa pa jou? Yo ba w li, yo ba w yonn a 5 è di maten, yon kone dlo. Ok. Yo ba w yonn a midi, a inè, a 11 è edmi, yon kone dlo. Aprè yo vin ba w yon lòt ankò a 10 è di swa. Wow, wow. Se sèl sa? Sèl sa. Sèl sa. Pandan 10 jou? Pandan 10 jou. Pandan 10 jou. Sèl sa yo ba ou nan prizon an. E kote w ye a, se yon kote pou di w konfòtab, se yon banm wè. Yon ti chanm, yon chanm ki gen yon ti pi laj, yon ti pi laj kote m ye a. Yon ti bagay. Konbyen moun ki nan chanm nan? Ah! Monchè, se yon kote yo mete kenpòt 100 konbyen moun ladan. Moun sou moun. Moun sou moun. Moun sou moun. Moun sou moun nan plas la, èske yo ban nou kote pou nou dòmi, matla? Non, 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 non. Yo pa bay bagay konsa. Pa gen sa? Yo ba w yon ti bagay klere pou w kouvri sèlman ka fè bri nan sou tout jounen. Tout lannwit. E ou pa dòmi tou. Ou strese. Non. Kote w ye, espas kote w ye a, tèlman gen moun ladan l, pa gen kote w ka lonje pye w, pa gen kote w ka kouche pou di w pa, non, pa gen bagay konsa. Si w fon ti sengo dòmi pran w pran w men se pa on bon dòmi. Non, ou pa kapab. Vrèman. Ou pa ka dòmi, menm si w dòmi ou pa ka fè. Ou pa kapab. So, pa gen dòmi, ou pa byen manje. 10 jou ou pa manje, ou pa dòmi. Donk, ou pa dòmi. Men ou di m konsa ke moun sou moun. Moun sou moun. E sa se moman avèk coronavirus n ap pale la. Wi, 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 wi. So, kòman ke yo itilize pou kapab gen espas antre lòt? Èske yo ban nou mas? Non. Èske yo ban nou sanitizer? Ki prekosyon yo fè pou pwoteje nou avèk coronavirus la? Kenn prekosyon. Kenn prekosyon. Ke yo lage nou la, moun sou moun, moun sou moun, moun sou moun, ou wè pil moun nan lari genyen konsa. Moun, moun, moun. Pa kote pou lonje pye w, pa kote pou ka menm souke kò w. Wow, so se kòmsi yon bagay yo ankese w kwè son bwat sadin. Egzakteman. Epi yo just lage w la. Yo lage nou la. Bon, lè n ap pale de maladi kowona, monchè, si prizon ta di ta pran maladi kowona, pa gon moun ki t ap viv menm. Wow. Pa gon moun ki t ap epanye. Paske, anndan sa a, pa gen afè ou di moun pa depale moun, moun pa di kote, non. Non. So tout moun la ansanm. On sèl kote a, tout moun. E pou m di a zanmi mwen yo, se ke nan prizon kote li ye a, se youn nan prizon yo ki gen plis coronavirus ladan li. You know, lè w gade non sèlman yo gen coronavirus, gen moun ki mouri avè viris la ladan li. So, yo menm ki twouve yo tout kote menm jan avèk moun yo, ebyen se lavi yo ki ekspoze. Si ke li menm li pa gen viris lan, se Bondye menm ki pwoteje li. Paske pa gen anyen ke yo menm yo fè pou pwoteje. Non, pa gen anyen, yo pa pwoteje w nan anyen, anyen, anyen. Ok. Anyen, anyen. So, kounye a la pandan tout moman sa yo, ou strese, èske pandan moun nan prizon an, yo ban nou tan pou nou fè rekreyasyon, pou pale avèk fanmiy ou, pou rele, kòman sa te ye? Bon, pandan 10 jou pa t janm gen bagay konsa menm. Ou pa pale avèk fanmiy ou ditou? Non, pa gen bagay konsa. Èske sè w la te deja konnen w te gentan rantre oubyen li ou fè 10 jou li pa konnen anyen de ou menm? Non, depi lè m t ap antre, m te fè l konnen m ap antre. Oh, ok. Men nan 10 jou sa, li pa tande m, li pa konnen si. Nan 10 jou sa, li pa t tande w. Alò, nou pral pale ansanm avèk sè a. Rete branche toujou, nou pral pale ak sè a ki pral ban nou li menm kòman sa te pase pou li menm. Paske li fè 10 jou, sè a konnen li vini rantre isi, 10 jou li pa tande li. So, ban m fè on ti vire, mande sè a kòman li te santi li nan moman sa. Epi Mèt Lana, pa bliye di moun yo pataje tou. Pataje live la, pataje. Ok, nou tande? Di moun yo Èske nou tande sa? Yes, nou bezwen pou nou pataje videyo sa, fè moun yo konnen ke nou ap bay enfòmasyon ki enpòtan ke nou tout Ayisyen nou bezwen konnen. Paske doulè yon Ayisyen se doulè nou tout. Doulè nou tout. So, nou oblije konprann bagay yo pou nou kapab vrèman goumen pou Ayisyen nou. So, nou avèk ou, ou konnen ke frè w lan, li te ap vini, li gen 10 jou, ou pa tande ni, ou pa konn anyen. Di nou egzakteman kòman w te santi ou, kisa k t ap pase nan may ou, kòman ke bagay la te ye pou ou menm. Bagay la pa t osi fasil ditou. Li pa t fasil. Li pa t fasil pou mwen paske menm kote moun nan te di w l ap antre a, frè m nan di m l ap antre a, epi m ap atann ke pou l ta rele m ankò si l menm travèse oubyen men telefòn nan te tou senpleman pa janm reponn okenn apèl mwen ankò, m pa janm wè l sou liy ankò. Epi tout jou sa yo, m ap boulvèse, m ap rele tout kote pou m chèche men li potko janm reziste, anrejistre. Sètadi yo gendwa pran moun nan depi 10 jou, depi 11 jou, moun sa poko janm anrejistre toujou, l toujou nan chanm, wi, toujou nan chanm sadin nan toujou, kote ke yo pa menm anrejistre moun yo deja. E sa m aprann ke menm benyen moun sa yo pa benyen pou 10 jou a. E m pa te ka janm jwenn li paske tout kote m rele pou m te kapab pale, pou m te ka mande pou non li nan prizon yo, so li pa te li pa t anrejistre tan sa. Ok. So ou menm èske ou dòmi, ou manje, ou bwè? Ou pa ka dòmi, ou pè, ou vin ap imajine èske l mouri, pa gon moun ki pou pran kò a. Èske si l mouri, m pa gon moun pou m rele pou ban mwen enfòmasyon. Si yo tire li lopital, m pap gon moun ki ban mwen enfòmasyon pou sa. Li vrèman trajik. So then kilè ke w vin tande a li menm? Non, se lè l vin, e lè l vin, yo vin ba l aksè li vin anrejistre kounya, aprè nonm de jou sa, gen lè yo transpòte l, yo transpòte l nan yon lòt detention. Ok. E pa sa Gary? Wi. Se lè yo transpòte l nan yon lòt detention pou l, se lè sa li rele m kounya, li gen aksè pou l rele. Epi pou fò m di moun yo sa, li difisil pou moun yo pran apèl la, moun ki anndan prizon an li pa konnen ki valè tan tep la pral pale ansanm avè w anvan ke ou menm ou pran ou ka peze nimewo pou peze a pou w ka pran apèl la. So moun ki nan prizon an li posib pou l pa ka jwenn ou paske lè l ap tann pou tep la pou moun nan pale avè l, tep la fon kanpe bò kote pa l la pou l pale avèk lòt moun nan nan lòt bò a. Epi ou menm ou pa. Epi moun nan ki nan prizon an pa konnen l fèmen. Oh, ok. So tout tan sa toujou ap tann yon apèl, epi men apèl sa ou pa janm ka, ou pa ka jwenn li. So li vin fè ou tonbe nan depresyon. Ou tonbe nan depresyon paske ou di non sèlman moun nan, ou fè tout tan sa ou pa wè moun nan, lè pou moun nan pase apèl la, li difisil ankò. So, èske apèl sa yo se gratis apèl li ye oubyen se collect call ke yo ba ou? Kisa? Se collect call yo ba ou, men lè yo vin gen yon sèten tan yo rive, yo ba ou yon kèlke minit pou yo pase. Men fò ou menm pou w aji vit, pou mete kòb sou, pou vin find out account moun nan. Sètadi avan m te pale avè l, m gentan jwenn account li, m gentan jwenn ba li. Ou fè demach pa w. Wi, mwen menm pandan m ap fè demach, epi lè li vin resi anrejistre a, mwen m gentan anrejistre non m anndan prizon an. So, lè l vin resi moute sou apèl pa m nan, li gentan wè non m moute sou li. Ok, se sa. Ok. Fò w aji osi vit ke tankou se ou menm ki t anndan an. Ok. So, kounya la, pandan peryòd de tan sa yo, ban m, m pral switch back a li menm pou l kapab esplike nou kòman sa te ye lè ke li kòmanse, li vin genyen aksè pale avè w. So, di nou, so lè yo vin transfere ou, ou genyen aksè, ou rele fanmiy ou, ou pale ansanm avèk li. E kòman sa te ye? Èske la menm ou te pale avèk yon ofisye? Èske yo te deja ba w lèt depòtasyon? Kòman sa te ye? Bon, lè m soti nan, lè m soti nan prizon an, kote m te fè 10 jou an, e 10 jou sa pa t fasil menm ditou, paske m di w kòman m te manje, e non pli tou, ou pa bwose, ou pa benyen. Waw! Bon, se Bondye ki fè dife pa pran nan, paske dan nèg te ka ba kay la dife. Wi. Paske lè w rete ou fè tout adan w pa bwose, ou ka ba kay la dife adan w. Wi, e sa wi. Bon, lè yo vin transfere nou nan detansyon an, lè nou rive nan detansyon an vrèman, m te mande, premye lè m fenk rive, m mande afè telefòn, yo di bon, kote w prale a w ap jwenn telefòn, w ap bagay. Men vrèman vre, lè m te vin antre, yo m jwenn telefòn vrèman, m te vin rele sè an. Kounye a menm kote a epi kòm li mande kote m ye, m pale avè l, kounye a li sa li di mwen li gentan fè tout bagay, li te gentan konn kote m ye. Ok. Ou konprann? Li te gentan konn kote m ye. Ou konprann? Kounye a lè li vin pale, bon, nou pale kounye a lè m di, bon, jan sitiyasyon an ye a la, pou yon moun soti anndan la, fòk ou gen yon èd yon avoka pou soti anndan. Li di, men pa gen pwoblèm, m pral fè demach yon avoka pou w ka soti anndan an, paske anndan trè difisil. Ok. So, pandan ke ou di fò w bezwen èd, èske ou te wè gen moun ki te vini ansanm avèk ou, ke yo te gentan ap voye ale tounen back nan peyi yo, yo te gentan ap depòte moun, kòman sa te ye? Bon, majorite moun k antre avè m, pou byen di w tout, majorite depòte. Wow. Ou konprann? Majorite depòte. Apèn, bon, apèn kite, m fè de 11 Ayisyen. 11 Ayisyen mwen kite nan prizon. Paske te nou 12 ki te nan prizon an, m kite 11. Ok. Mwen bay tout lòt moun yo te gentan fin depòte. Yo depòte tout lòt moun yo? Tout moun depòte. Tout moun depòte. Wow. Ou konprann? Men, pwoblèm nan, si moun yo te, si moun ki antre yo, te gentan gen yon moun avè yo, nan dosye yo, te gen yon moun tankou avokat Lana, monchè, yo t ap pale menm jan avè m la. Wè, yo t ap pale menm jan avè m. Ou konprann? Ke avokat la te ban m djòb, bon, bon travay. Ou konprann? M di good job pou li. But, monchè, li fè, li mete kè kontan nan lèv mwen. Ok. So, pandan ke, paske mwen konnen ke pandan peryòd de tan sa, ou kontakte sè ou an, and then sè ou an vin kontakte ofis nou an pou nou kapab ede ansanm avèk ka. M pral fè li ban nou yon ti account egzakteman de kòman sa te pase, you know, ou deja di nou kòman ou te santi ou avan ke ou te gen yon avoka, avan ke ou, you know, ou konnen ke li nan prizon. Now, di nou, lè ke ou vin rankontre ofis nou, kòman sa te ye ansanm avèk pwosè a? Avan sa, m pa t gen yon espwa ditou paske fanmi yo pa t gen yon kontak avèk okenn jij, avèk okenn ofisè, avèk kèlkeswa moun ki ta nan detention nan, ou pa gen yon kontak avè yo. Ou vin santi la ou san zespwa enpi jou yo vin pi long, ou vin santi chak segonn yo vin yon ane pou ou paske ou manke, ou pa gen espwa, ou vin gon stress, on depresyon ki pran w paske ou poko konn kisa w fè, ou vin gon perèz. Men lè m vin kontakte avoka a, epi m kontakte avoka Lana, epi li ban m yon espwa, epi lè l ap aji pou mwen, m konnen l ka gen kontak avèk moun yo, sa vin mete yon lajwa nan kè m, se m wè reyisit mwen. M wè viktwa m lè m fin rankontre avè w paske non sèlman ou aji vit, ou aji vit epi ou ban nou yon esperans ke nou kapab, nou nan pwen ke nou ka tann kounye a. Avèk gras Bondye nou kapab tann kounye a paske nou fè tout sa nou ta sipoze fè. Men tout sa nou ta sipoze fè, tout fanmi ta sipoze fè menm bagay la aprè yon tèl trajè konsa, Si ou fè tout sa w ta sipoze fè, ou kapab reyisi, ou kapab gen viktwa a, ou ka fè fanmi w, family w, loved one ou kapab gon souri nan lèv yo jiskaske Bondye vin chèche yo, paske si yo fin pase yon trajè konsa, enpi w pa mete yo deyò, sa se yon lanfè etènèl wi, sou tè a. Yeah, e fò m di tout zanmi nou yo, sè ke lè nou rankontre ansanm avèk fanmi sa, e kòm toujou avèk tout fanmi, sè ke depi yon kliyan se li nan prizon imigrasyon, nou oblije drop prèske tout sa ke nou ap fè pou nou kapab atenn ansanm avèk yo, paske nan zafè imigrasyon, time is of the essence, ki vle di ti tan w genyen an, lè w pa kwè yo kapab voye depòte moun nan, so tout moun sou tansyon, tout moun sou strès, e ofis nou, sa ke nou la pou n fè, se ke nou make sure ke nou kontakte ansanm avèk kliyan an, nou pale avèk kliyan an, pou nou kapab konnen egzakteman sa ki pase nan ka a, nou prepare kliyan an pou l kapab ale devan ofisye, nou prepare kliyan an pou li ale devan jij lan, paske menm lè ke ou vle, ou te soufri yon bagay nan peyi ou, w ap aplike pou azil, li pa osi fasil ke sa, ou oblije kapab jwenn preparasyon, fò w konnen egzakteman kisa y ap chache, paske mwen toujou di tout zanmi mwen yo, se kòmsi se nan yon match w ap rantre, ou pa kapab al jwe nan yon match lè ke w pa konn lwa ke y ap mande pou li an. E se sa k fè depi nou jwenn kliyan sa yo, nou fè si e sèten pou nou gentan kontakte yo, kontakte ofisye depòtasyon yo pou nou wè kòman nou kapab kanpe depòtasyon an pli vit ke posib. E se sa ke nou te vle fè. So now, kòman ke ou te renmen travay ansanm avèk nou menm sou pwosè imigrasyon sa a? Sou pwosè imigrasyon an, premye bagay m renmen anpil avèk, premye bagay ki ke m renmen anpil, m te apresye se jan nou aji vit la, se fast nou aji a, se jan nou aji vit la, li ba moun nan yon esperans epi tou li retire lapè ke m te genyen ki t ap ravaje m nan. Ok. Èske tou ou menm ou te nan prizon an, pandan peryòd de tan ou te nan prizon an, kòman li te ye kominikasyon ou menm ansanm avèk ofis nou? Èske lè w rele ou te jwenn nou? Èske nou te pale avèk ou? Di moun yo yon ti jan, paske gen anpil fwa moun yo panse mezanmi, mwen nan prizon an, gen moun ki genyen avoka yo pa janm fè kontak avèk avoka, kòman sa te ye pou ou menm? Bon, sa te rete m fyè paske de chak fwa m rele ofis la, m toujou jwenn ofis la. Konprann? Nan kenpòt lè m rele la, m rele lanwit, m rele lajounen. Bon, Se vre, rele lanwit. Avantaj ke m te genyen, yo ban m ni telefòn ofis la, ni telefòn prive a. Paske ofis isi an, li pa ba w yonn, li sere lòt pou lè w, pou di w annafè avè l lè w rele pou pa jwenn li, non. Li ba w ni prive a, ni ofis la. Lè w tcheke ofis la w pa jwenn li, ou rele prive a, w ap jwenn li kanmenm. Si w pa jwenn li, li gen dwa okipe, li gen dwa fè yon bagay, ou gen dwa dòmi tou, right? Men kenpòt lè a, ou toujou gen kontak ofis la. Sa te fè m fyè anpil e sa te fè m kontan paske mwen pa gen lè m pa rele m. Paske lè w angaje, ou rele tout tan. Ou konprann? M te rele e m te jwenn satisfaksyon. Ou konprann? M te kontan anpil. Yeah, e sa li di w la se sa, se ke nou gen anpil kliyan, lè yo nan prizon, e yon bagay ke mwen menm pèsonèlman mwen fè, paske mwen konprann strès la. Mwen konprann ke yo pa menm konprann pwosè a. E se sa k fè mwen bay selila mwen. Gen moun ki di m, Lana, ou bay selila ou? Mwen oblije. Paske lè moun nan nan strès, li sèlman bezwen tande yon pawòl nan men avoka pou ki di li, tande, mwen deja pale ak avèk ofisye a pou ou. Mwen deja voye dokiman yo pou ou. Gen de lè se sèl sa l bezwen. E li gen dwa fè tout jounen an li pa dòmi pou sa, e se sa k fè nou pran sa a kè, ke lè yo rele nou, ke yo jwenn nou, e si kenenpòt kliyan mwen toujou di, si lè yo rele mwen, se sèl si mwen nan kot mwen pa ka soti devan jij lan, apre sa depi mwen gen aksè telefòn mwen toujou nan men mwen, paske kòl depòtasyon sa yo, yo enpòtan pou nou kapab ede. So, ni fanmi nan, ni kliyan, yo gen kontak avèk ofis nou pou nou kapab ede yo. Mezanmi, mwen konnen ke nou pran on bon tan, nou pa vle pran twòp tan ke sa, men nou te, m byen kontan ke ou te bay enfòmasyon a zanmi e a tout moun pou yo kapab wè kòman pwosè a te ye. Mwen sorry anpil ke nou ou pase a pwoblèm sa yo, e mwen konnen tray sa se pa pou ou menm sèl, gen anpil lòt moun ki fè trajè sa. So, m ap ba ou yon lòt minit pou kapab bay an jeneral kisa ou ta va vle moun yo konnen e kisa ke, you know, ou menm ou ta vle pou yo kapab vrèman konprann nan pwosè sa. Bon, si yon moun ta renmen ede fanmi w, ede moun ou, w ap kontakte ofis la nan 770 2 302 14 85. Wi, sonje nimewo a. Eseye fè sa, e nou p ap egrèt, nou p ap dekouraje nan lavi nou, e n ap toujou kontan ke fanmi nou bò kote nou, ok? Ok, mèsi. Kounye a la, nou pral a ou menm, since ou te fè pwosè a avèk nou menm, pandan pwosè a nou update ou, nou te kenbe kontak, ou te vrèman konprann a sa, èske ou kapab di an jeneral a moun yo, kijan, kisa ou ta va espere yo menm ki gen fanmi yo ki nan pwosè a pou yo kapab fè, e kisa ou ta va rekòmande, ki jan de moun ou ta rekòmande pou travay ansanm avèk nou? M ap di tout moun mèsi paske yo gade live sa a. Li vrèman enpòtan pou moun ki gen anpil anpil amou pou fanmi a yo. So, pran avoka vit lè fanmi ou deyò. Epi menm si ou pa gen moun ki gen kòb, men se pou w aji vit pou fanmi w lan ka gon esperans epi ou menm pou w kapab gen yon kè poze, pou w mete kè poze avèk lajwa nan fanmi w. Kounye a, mwen an jwa, m kontan pou m gen frè m ansanm avè m, e tout strès m te genyen pou frè m ta depòte, pou bagay mal ki t ap pase l, bagay la te di, se vre, men se si l te depòte, sa t ap pi di pou mwen. Men kounye a, m kontan, e menm jan yon manman ki t ap pouse yon pitit, doulè a di, men lè w fin pouse l, w ap gade pitit la, ou kontan. M kontan avèk travay la, e Bondye te ede nou pou nou pase konsa, men m ap di w konsa, avoka a, o, yon gwo kout chapo, yon gwo bravo pou avoka Lana, pou Joseph, Joseph Marquis. Lawyer, bon, m kontan, epi pran l paske l aji vit, epi l kenbe nou updating. Mèsi. E tout staff nan ofis la fè menm bagay la tou, yo kenbe nou updating pou fè nou gen lajwa avèk yon espwa. E m kontan kounye a. Mèsi. Epi fanmi yo, pa bliye pataje pou nou fè lòt ki poko jwenn yo, jwenn nouvèl la, konprann, pou yo jwenn videyo a, pou yo ka enjoy yo, a fanmi yo, pou yo pran plezi yo avèk ofis la. Ok, pa bliye m di nou, 770 302 14 85. Pa bliye sa, ok? Trè byen, jan bagay yo la, genlè m pral oblije hire li pou marketing mwen, mwen kontan sa. But mèsi, se konsa bagay yo ye, lè ke w gen kliyan ki kontan avèk sèvis ou, yo vle pataje l avèk tout moun. E mwen swete ti tan sa ke nou pase la, nou aprann anpil, e pou nou menm ki gen fanmi nou ki nan prizon, fanmi nou ki gen ka depòtasyon, fanmi nou ki gen ka imigrasyon, mezanmi, rele nou kenenpòt kote w ye, nan kenenpòt plas Ozetazini an, rele ofis nou. In fact, mwen even gen kliyan ki an Ayiti, ki gen fanmi yo ki nan prizon, ki rele, ki fè kontak lan, pou fè si e sèten ke nou travay. Kòm nou di, nou fè tout sa ki posib de nou menm, nou pa kapab garanti mete tout moun deyò, men n ap travay arachpye pou nou mete depi se fanmi nou yo deyò, pou nou kapab ede yo, paske mizè yon Ayisyen se mizè pou tout Ayisyen. Lè yon Ayisyen bon, se nou tout ki bon. Mèsi anpil, pase yon bon moman, sonje renmen videyo sa, pataje li nan tout social media, fè tout moun konnen sa k ap pase, epi kenenpòt ka imigrasyon, kenenpòt ka ou genyen, rele nou nan ofis lan. Nimewo a se 770 302 1485. Pa bliye follow nou nan website nou, nan social media, Law Office of Marcus Joseph et Associés, rete konekte avèk nou. Pou ou menm ki pale kreyòl, nou gen yon chèn, Kreyòl Enpak. Kreyòl Enpak, li eple KREYOL, epi Enpak, IMPAK. W ap jwenn nou nan Kreyòl Enpak pou tout kesyon enfòmasyon an kreyòl nan lang manman w, nan lang papa w. Mèsi anpil, pase bòn jounen, bye bye, n a wè ankò yon lòt lè. Ciao. Bye! Ala kontan kontan, aswè a m nan peyi. Mezanmi. Ala kontan m kontan, aswè a m avèk zanmi m. Ala.